Lè Ayisyen te fèk ap kòmanse antre Ozetazini an 2015, yo te rele m, yo di m gen Ayisyen sou fwontyè la, m abite Kalifòni. Se konsa m kòmanse ap travay avèk Ayisyen yo. Nou se sèl òganizasyon nwa, sèl òganizasyon ayisyèn k ap travay pou tout moun ki gen po nwa. Pa sèlman Ayisyen, men pou tout moun ki genyen yon relasyon avèk Afrik, ok? Bi ki fè nou vin la, se pou n kapab vrèman eksplike nou ki anonsman Prezidan Biden te bay semèn pase e ki anonsman ki bay jodi an sou pwogram ke nou menm nou t ap travay pou anrejistre moun, fè moun ale Ozetazini, ok? Pwogram sa yo se de bagay ke nou menm pèsonèlman antanke òganizasyon, nou travay de konsè avèk gouvèneman ameriken an pou nou kapab jwenn solisyon espesifikman pou kominote ayisyèn nan. Ok? Mwen pral prezante nou moun nan ekip la ki la ansanm avèk nou. Nou genyen madam Nicole Phillips, se li menm ki direktris legal òganizasyon Haitian Bridge Alliance, ki vle di Pon Alyans Ayisyèn. Vini bò isit. Nicole, vin la. Madam Nicole se yon avoka, li se yon pwofesè tou avoka ki te konn, li te abite Ayiti pou 8 an. Alò li pale kreyòl pi plis pase m. Li pale kreyòl, si yon moun pa vle pou patisipe, li gen dwa deplase. Li pale kreyòl, e se li menm ki direktris legal òganizasyon. Nou genyen tou Madam Emma, ki se yon, menm jan avèk mwen, yon Amerikèn dorijin ayisyèn. Li se avoka tou, li travay ansanm avèk Madam Nicole Phillips. Nou genyen Madam Doris, li menm ki vini pote men, vini pote kole avèk nou pou wè kijan ke li kapab ede òganizasyon an, ede nou. Li menm tou, li se yon Amerikèn dorijin ayisyèn. Epi nou genyen Ron ki avèk mwen, li menm li se Japonè ke li ye, men li konprann sikonstans yo, e li vini toujou avèk mwen 2015, tout kote m pase depi m rele l pou l vin pran men pou l kapab kaptire sikonstans nou, pou l kapab itilize sa ki rele advocacy, advocacy sa vle di nou pran doleyans yo, epi nou al pote yo bay gouvènman ameriken an, nou batay pou nou, e nou travay pou jwenn de solisyon. Bon, se sa ke m te vle pataje ansanm avèk nou. Pou n kapab konnen kiyès nou ye, ki travay ke nou ap fè, e pou kisa nou vin la. Nou tande TPS, se nou menm ki travay pèsonèlman avèk gouvènman ameriken an, ki te fè bay TPS. Pwogram pawòl ke nou tande a tou, se yon pwogram ke n ap travay sou li lontan, ki fè nou rive abouti jwenn yon rezilta pozitif nan yon sans. E mwen di nan yon sans, paske gen anpil lòt bagay ki vin antre nan pwogram yo ki disponib pou nou kounye a. E lòt bagay, se nou tout te petèt anrejistre nan yon òganizasyon kèlkonk, swa Sidewalk School oubyen yon lòt òganizasyon, kote ke nou te konn ap simèt non nou bay gouvènman ameriken, e gouvènman ameriken an konn apwouve aplikasyon yo, e lè yo rele, nou te konn fè nou konnen, nou fè nou antre. Te vin gen anpil dezòd, kote moun kòmanse ap pran lajan nan men moun, fè moun peye, fè moun mechanste, se youn nan rezon ki lakòz jounen jodi an pwogram nan chanje. Ok? After I give that, then I'll pass it. Ok, so, nou pral eksplike nou ki diferans pwogram ki genyen pou kounya, pou nou menm nou ka pran desizyon pou nou wè kiyès k ap pi bon pou nou, nèspa, pou nou kapab patisipe. Genyen nan anonsman Prezidan Biden te bay la. M pral bay eksplikasyon sou sa premyèman, epi m pral pase l bay ekip legal la pou yo kapab byen eksplike e reponn kèlke kesyon. Kisa pwogram nan ye? Se pa yon pwogram pou Ayisyen. Se pa yon kado pou Ayisyen non plis. Se yon pwogram pou 4 peyi, pou Ayiti, Gwatemala, Kiba, Venezyela. Paske se gwoup moun sa yo ki parèt sou fwontyè la plis. E pwogram nan gen 2 bi ladan l. Premyè bi an, se pou yo kapab anpeche moun kontinye vini sou fwontyè la. Sa se bi primòdyal pwogram nan. Ok? Se sa k fè yo di nou, nou kapab aplike nan nenpòt kote ke nou ye pou nou ka pa kontinye fè wout pase nan plizyè peyi pou nou rive Meksik. E anplis, prezidan di konsa ke si nou antre Meksik apre 6 janvye, nou p ap kalifye pou pwogram sa. Paske jan m di nou an, bi primòdyal pwogram nan se pou anpeche moun kontinye ap vini sou fwontyè la. E yo fè l pou 4 peyi sa yo paske se nou menm ki plis vini sou fwontyè la. Èske nou konprann? Yeah. Ok. Moun avoka yo pral ba nou plis enfòmasyon sou sa. Pati ki bon ladann nan, se ke yo ba nou yon opòtinite pou nou kapab, si ke nou genyen de bagay pou nou rasire ke nou genyen. Fò nou genyen yon paspò, premyèman, avèk yon moun Ozetazini ki kapab sèvi w de parenn, sa ki rele sponsor, ki kapab sipòte w, ok? Alò, si ke ou genyen de bagay sa yo, nou kapab kòmanse pwosesis lan, se yon trè bon pwogram ke li ye, paske avoka yo pral eksplike nou ki avantaj ki genyen ladan. Sou kote de pwogram sa, ou kapab aplike si w Ayiti, si w bò isit la la, si w Gwatemala, si w nenpòt kote ou ye, ou kapab aplike sou li, Panama. Kounye a, lòt pwogram ke nou tout te gentan plis abitye avèk li a, se pwogram kote ke nou t ap anrejistre nan òganizasyon pou yo fè nou antre Ozetazini, nèspa? Pwogram nan se yon pwogram k ap kontinye, men pwosesis la chanje apati de jodi a e li pral konplètman chanje. E ki dat nou te di? 19? 18. Apati de 18, pwogram nan pral konplètman chanje, epi pral genyen nouvo pwosesis. Pwogram nan ap toujou la, men pwosesis la ap chanje. Ok? Non konbyen ki te anrejistre nan òganizasyon? Prèske nou tout. Prèske nou tout. Ok. Nou pral, m ta renmen pou nou di m ki enkyetid nou genyen de sa, pou n kapab ba nou enfòmasyon. Men, jan pwogram nan ye, apati de le 18, nou p ap anrejistre moun nan òganizasyon ankò. Jan ke ou wè pwogram CBP a, CBP 1 an. Jan pwogram CBP 1 an ye la, se konsa chak moun pral itilize l, kontinye itilize l jiska nouvèl òd. Se konsa pwogram nan pral chanje de mwen menm oubyen Madam Nicole ki ap voye aplikasyon pou nou bay gouvènman pou yo apwouve nou. Pral chanje sou sa kote ke nou chak pral kapab voye aplikasyon pa nou, y ap apwouve nou dirèkteman. Nou konnen e nou konprann ke aplikasyon an, pwogram nan poko an kreyòl. Se yon bagay n ap batay depi 2 mwa pou rasire ke yo mete l an kreyòl, men l poko an kreyòl ki fè anpil nou ki pa pale anglè oubyen espanyòl gen ti pwoblèm pou nou kapab ranpli aplikasyon an. E nou konnen tou anpil moun pa gen telefòn oubyen yo pa gen entènèt sou telefòn yo. Sa se yon lòt pwoblèm ke nou tande ankò, ok. Nou mande pou yo kapab jwenn lòt mwayen pou yo kapab rezoud pwoblèm sa yo, men se yon bagay ki fèk kòmanse ke li ye, se kòmsi y ap fè yon tès, se kòmsi y ap fè yon tès pou yo wè kijan sa mache e kijan pou yo kapab fè ajisteman pandan ke y ap pwogrese avèk pwogram yo. Konbyen pwogram mwen di nou ki disponib? De pwogram. Ok. De pwogram ki disponib. Kounye a mwen pral pase bay Madam Nicole pou li eksplike nou premyè pwogram nan, l ap eksplike nou dezyèm pwogram nan, epi li pral rebay yon enfòmasyon de diferans ki gen ant de pwogram yo, epi si nou gen kesyon n ap poze l pou l kapab reponn, ok? Madam Nicole? Bonjou. Kijan nou ye? Eskize nou pou chyen. Jwenn li, li te mache nan lari, nou pran li, bon, li se kay. E, alò, jan Madam Guerline eksplike, mwen se direktris legal Haitian Bridge Alliance, HBA, m pale kreyòl paske m te rete Ayiti, 2010 a 2018. E m te pwofesè dwa Ayiti, droits humains. E alò,